Pèp ayisyen, kòman nou ye? Djòl nou blanch! Nan sitiyasyon m wè peyi a ye la, mwen menm antanke prezidan, m vin reyalize m pa itil anyen vre. Men nou pa ka lage tout chay sou mwen, nou menm tou lè yon fanmi nou fè siksè fò nou sispann fè maji nan dèyè l. Pandan m ap reflechi sou kijan m ka chanje peyi a, nou menm tou fò n chanje fason n ap aji paske nou ipokrit twòp. N ap plenyen paske nou nan chomaj epi lè zanmi nou an resi jwenn yon ti travay nou gentan al fè yon ekspedisyon pou n voye l al fè aksidan. Li gen rezon. Depi w wè sa kèk Nèg sa yo toujou gon 5 minit. Antouka prezidan ou mèt di sa w vle nou pap ka kite malfektè. Pafwa se pa sitiyasyon peyi a ki fè w pa ka avanse nan lavi w, se ou menm ki responsab echèk ou paske kè w pa pwòp. Nou bezwen m sispann fè koripsyon, m pa gen okenn pwoblèm ak sa. Nou menm tou fò nou sispann voye maladi sou pwòp ayisyen parèy nou. Kounya tout vòlè lage nan fè moral. Prezidan, sa w di a e vre wi, se nou menm ki pou pran konsyans de eta nou. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou n chanje peyi a, paske gouvènman pap ka fè tout travay la pou kont li. Egzakteman, m resi jwenn yon moun ki byen pale, poutèt sa ou mèt tou vin jwenn mwen, m ap fè w kado yon machin. Prezidan, sa w di a e vre.